kijan pou fè kòb sou entènèt. Ti trik pou kenbe chal la cho, ay, ay, ay. Enfòmasyon kiltirèl, nouvèl sou monn lan tou, ay. Hey, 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 Afè Live. Hey, Afè Live. Oh, oh, ann grandi ansanm. Hey. Afè Live. Oh, oh, ann grandi ansanm. Pral tonbe, yon ti bagay sûr ki pral tonbe la. Alright guys, nou pral kòmanse, nou pral kòmanse. So, depi n la, nou gentan konnen kisa l ye deja. Mèsi paske nou la, mèsi anpil a tout moun ki gentan la. Alright Dudley, thank you, thank you, thank you so much bro. So, mèsi a tout moun ki gentan la, ki gentan vin nan randevou a, nou konn sa l ye deja. So, nan live avan yo, m te di nou kisa ki yon kominote e kijan pou vini yon streamer. Alright? So, aswè a la nou pral byen pale, nou pral byen debat. Ok, follow paj la epi n ap rete an kontak. Alright? So, m pral moutre nou byen rapid. Ban mwen ale nan dashboard paj sa. Ok? Pou moun ki pa konnen, pou moun ki poko konnen, anpil moun ki monetize, men ki still poko konnen kijan pou yo kite videyo save sou chanèl yo. Alright? So, nou pral montre sa la byen rapid. Apre sa, pou m al montre nou kijan pou nou mete emoticon pa nou. Alright? Emote pa nou. San pwoblèm. Èske n ap swiv avè m chat? Èske n ap swiv? Si nou la, fè m wè nou la. Ekri yes anba chat la pou mwen silvouplè. Ekri yes, ekri yes. Fè m wè nou la silvouplè. Ann avan chat. Ekri yes, yes, yes. Fè m wè yes nan chat la. Yes, loke avè m, loke avè m, loke avè m. Alright. Kabare ten avè m. Ah, la bèl chouchou pa avè m. Woy, bon, m pa ka kontinye. M pa ka kontinye, la bèl chouchou pa avè m, m genlè ap bay vag. M genlè ap bay vag paske la bèl chouchou pa avè m. Alright guys, an nou ale, an nou avanse, an nou avanse. M konnen la li anba live la. So, jan n ap gade la la, mwen nan dashboard lòt paj mwen an. Alright? So, la mwen ale nan settings, alright, and nan stream. Ok? Pou moun ki pa ko konnen kòman pou fè live ou a rete sou paj ou. Ok? So, ou prale dirèkteman la nan dezyèm pati a, kote ki make VOD settings and stream rewind. Ok? So, tout bouton sa yo ou sipoze kite yo ouvè. Wè l make store past broadcast. Sa vle di broadcast ki pase yo, èske l mèt kenbe yo. Store past broadcast. So, li enpòtan pou kite sa ouvè. Automatically save broadcast for up to 7 days. So, li otomatikman kenbe yo pou 7 jou. Pou moun ki affiliate, li kenbe l pou 14 jou. E pou moun ki partner, li kenbe l pou 60 jou. Ok guys, moun ki pa konnen, se la egzakteman pou ale pou kapab kite. Alright? So, pou moun ki pa konnen yo, se egzakteman. So, ou antre nan dashboard ou, ou ale nan settings. Alright? And ou ale nan stream, ou ale nan dezyèm pati a ki se VOD settings and stream rewind. So, ou ouvè bouton sa a. So, ou wè pa m nan ouvè. Ok? So, ou ouvè bouton sa, epi otomatikman li ap save. Chak ou fin fè live, live ou ap toujou rete sou paj ou, moun ka toujou al gade l. Alright? San pwoblèm. So, pou sa depan de sijè w t ap pale, de kisa w t ap pale, and l ap pèmèt ou tou toujou ap fè kòb, paske depi live la li rete sou paj ou, depi moun al regade l, l ap toujou kapab wè piblisite, and w ap toujou ap jenere ti money. Alright guys, de sa yo, tout sa yo nèt sipoze rete ouvè. Tou le twa sa yo sipoze rete ouvè. Alright. So, live ou ap toujou rete sou paj ou pandan 7 jou. Lè w se afilye, l ap rete pandan 14 jou. E lè w vin partner, l ap rete pandan 60 jou. Ok guys. Èske nou konprann? Èske nou konprann? Kabareten, ou pa konprann? Ki pati ou pa konprann? Ki pati ou pa konprann? Pale avè m, pale avè m. Se pa mwen, ou poko ap wè m, kounye a la se yon bagay ke m ap montre nou. Alright? M ap montre kijan pou w fè live rete sou paj ou lè w fin fè live. Men kijan, men ki kote pou w ale pou live la rete save sou paj ou. Alright? So pou live la rete save sou paj ou, ou prale nan settings, ou prale nan stream, and then w ap ouvè tout bouton sa yo. Alright? So jan m sot di la, otomatikman li rete save pou 7 jou, lè w poko monetize, And lè ou vin affiliate, lè ou monetize, li vini pou 14 jou. E lè ou vin yon partner, so li rete pou 60 jou. Alright, guys? Èske nou konprann? So, bouton sa, li sipoze rete ouvè. Depi ou fin fè live, live la ap toujou rete sou paj ou. Nòmalman, nenpòt moun ki tounen, l ap kapab wè l. Si w poko monetize, l ap rete pou 7 jou. E si w monetize, l ap rete pou 14 jou. Lè w vin yon partner kounye a, l ap rete pou 60 jou. Ok, guys? Èske nou la avè m? Èske m mèt kontinye? M mèt kontinye? Yes, Abner Dimanche di m yes, m mèt kontinye, m mèt lage. Alright. Hey, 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 ann fè live. Hey, ann fè live. Oh, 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 ann grandi ansanm. Hey, hey. Byenveni sou chèn mwen, zanmi m yo. M ap montre w kijan pou fè kòb sou entènèt. Ti trik pou kenbe chalè la cho. Ay, ay, ay. Enfòmasyon kiltirèl, nouvèl sou monn lan tou. Hey, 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 ann fè live. Hey, ann fè live. Oh, oh, ann grandi ansanm. Hey, ann fè live. Oh, oh, ann grandi ansanm. Bagay pral tonbe. Ti bagay si pral tonbe la.